Ou gen Android, pa vre? Ebyen, m pral montre w kòman w kapab fè pou konvèti Android sa a an iPhone. Ebyen, m pral montre w kòman w kapab fè pou chanje Android ou a pou fè l tounen yon iPhone konplètman. Ou kapab vin la, ou kapab wè tout, ou kapab vin la, ou kapab wè tout emoji WhatsApp stil iPhone yo, ou kapab wè tout emoji iPhone yo la. Bon, men sa k pi enpòtan, se sa. Se bonm tèks la. Bonm tèks la li menm, se si w ta vle ap ekri yon moun, ou vle voye yon mo plis 50 fwa bay moun nan, pa egzanp, te m ekri love. Epi tou, pa egzanp, m ekri, konbyen fwa m ta vle voye l bay moun nan? Bon, m mete 100 fwa. Bon, m mete 5100 fwa. E tou, men. Mechanste. A vle di ou menm la ta renmen nan ou ta vle ba l love la, ou annik ekri 5000 konbyen fwa ou voye a yon sèl klik. Kapab wè la a yon sèl klik, ou voye nenpòt 100 konbyen mesaj ale. Oswa ou ka voye menm 1000 mesaj ale ak yon sèl klik, ou annik ekri yon sèl fraz la, epi ou ekri konbyen fwa ou vle voye l ale a, epi kap voum ak yon sèl klik ou ka voye nenpòt 1000 fraz ale. Apre poz la, mwen espere ke nou tout byen. Jan nou di w la, mwen pral montre w kòman w kapab fè pou chanje Android ki nan men w lan an iPhone. Men w pap gen iPhone nan fizikman nan men w, men nou pral montre w kòman w kapab fè pou chanje tout paramèt, tout aplikasyon nèt ke w ap itilize sou li pou tout vin stil iPhone. Nou pral montre w kòman w kapab fè pou w gen tout an stil iPhone kòmsi se yon iPhone ki te nan men w. N ap kòmanse avèk WhatsApp. Nou pral montre w jou jodi a, nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman w kapab fè pou enstale WhatsApp stil iPhone sou Android ki nan men w lan. Nou pote dènye vèsyon WhatsApp beta a pou ou, ki se yon WhatsApp stil iPhone dènye modèl. Nou pral montre w kòman w kapab fè pou enstale WhatsApp sa de manyè la fasil. Bon mezanmi, sa n ap bezwen fè pou nou kapab gen WhatsApp stil iPhone sa sou Android nou? Ebyen kisa w ap fè? Ou pral anba nan deskripsyon oswa nan kòmantè yo, w ap wè m ap kite yon link pou ou, paske ou p ap jwenn li telechaje sou Play Store. Ou p ap jwenn WhatsApp sa sou Play Store, li pa sou Play Store. W ap wè m ap kite link sa pou ou anba. Ebyen w ap klike sou li, sa se dènye vèsyon an. Epi w ap klike. Lè l fin mennen w nan pati sa ou menm, kote l al di w la pou w telechaje l oswa download li a, ebyen, m pa konn an kisa, an ki lang telefòn ou an ye, ebyen w ap klike sou li pou w ka telechaje l. Ou kapab wè la, lè w fin klike sou li la, l ap di w pou w asepte telechaje l. Men mwen menm m pa pral telechaje l paske la m genyen download deja nan telefòn mwen an. Ebyen, m p ap telechaje l, mwen tounen. Men ou menm, w ap kite l telechaje l. Kòmsi nenpòt aplikasyon, w ap fin telechaje l. Lè w fin telechaje l, anvan ou enstale l, kisa w ap gen pou fè? Ou pral nan WhatsApp ou te gen sou telefòn ou a anvan. Tankou WhatsApp sa. Ou pral nan WhatsApp ou te gen sou telefòn ou anvan, epi tou ou pral nan pati sa kote 3 ti bouton yo anlè a. Epi tou w ap vin nan paramèt. Epi tou lè w sot nan paramèt, w ap vin nan chat. Epi tou lè w sot nan chat, w ap vini nan kopi de sekirite. Sa vle di pou w ka kopye, pou w ka kopye, pou w ka pa pèdi youn nan mesaj ou yo. Vin la ou anrejistre l, wi, 100%. Epi tou, la, lè w fin kopye, lè w fin kopye tout mesaj ou yo pou w pa pèdi l, ebyen kisa w ap fè, WhatsApp sa w gen la, kounya, ou pral dezenstale l. Kounya w ap dez... Kounya lè w fin kopye tout mesaj ou gen sou WhatsApp ou yo pou w ka pa pèdi yo, ebyen ou pral klike sou WhatsApp ou gen nan telefòn ou an, epi tou w ap dezenstale l. E tou la mwen menm kòm m ba l klik, m dezenstale l. La konplètman, WhatsApp m gen an, m pa gen WhatsApp sou telefòn nan. E ale nan achiv ou, ou pral sou telefòn ou an nan achiv ou, sa ou pral fè, ou pral chache WhatsApp ke ou sot telechaje kounya. Sa m sot fè w telechaje kounya. Kapab wè sa a men ni. Kapab wè la a men ni. Ou kapab wè sa se WhatsApp la m sot chache la. Sa vle di la ou kapab enstale l. La ou kapab wè WhatsApp m sot fè w fèk enstale a, sa m te kite link pou ou a la, l ap enstale. Ou kapab wè la WhatsApp nou an fin enstale. Nou pral ouvè l, nou pral ouvè l. La lè l di w byenveni an, w ap fè asepte e kontinye. Epi tou, w ap mete, la w ap mete nimewo telefòn ou an pou w ka enstale l. La l ap verifye nou. La ou kapab wè la, li fin verifye nou. Ebyen la ou prale nan restore pou w kapab jwenn dènye mesaj ou yo te gen sou WhatsApp avan pou w ka pa pèdi pyès mesaj. N ap kite l kopye mesaj nou yo. E tou l fin kopye. E tou n ap fè kontinye. La ou menm ou kapab met foto oswa ou met yon non, pa egzanp. Ou met sa w vle. Just ou konnen WhatsApp la m fè l e pou m ka fè videyo a, m pa pral nan pil bagay. Ebyen lè w fin la, l ap di w konsa pou w kapab gade mesaj ou yo pa jounen, semèn oswa mwa. Mwen m fè nunca, jamè. Byen ok. A se mesaj sit la, bagay. Apre sa, la, l ap di w kijan w ta renmen WhatsApp ou a. Sa vle di si w ta tèm lan klè oubyen blan. Mwen bon, m pran nwa. Mwen, sa se nwa. Mezanmi ou kapab gade la pou wè, di m ki diferans ou wè ant premye WhatsApp nòmal, WhatsApp Messenger n te gen sou li a, avèk WhatsApp stil iPhone sa nou genyen sou menm Android la. Byen gade byen pou wè, wa di m ki diferans lan. Ou kapab wè la n gen stati, la apèl, kamera, chat, etc. Ou kapab wè ki diferans ki genyen la. Bon m al moutre w, bon m al nan chat pou m wè. Ou kapab wè la mezanmi pa gen diferans. Ebyen sa m pral moutre w fè la mezanmi, ebyen ann al nan paramèt pou wè. Lè w vin nan paramèt mezanmi sa w pral fè? Ou pral vini nan pati sa kote w wè MB preferans lan. W ap vini la. Sa vle di la w ap vini. Sa vle di la se pou ou menm ou kapab konfigire WhatsApp ou a kijan w vle l. Ou kapab konfigire l. Pa egzanp, m al nan, sa vle di la ou kapab vini la pou konfigire WhatsApp ou a. Sa vle di la ou ka wè, la ou kapab m sere non. Ou kapab wè la, ou kapab kache non moun nan, ou kapab kache dat yo te voye mesaj la, etc. Pou moun pa wè l. Sa vle di sa pral depann de ou. Sa vle di la ou gen WhatsApp nan men w pou w fè sa w vle. Ou kapab antre nan stil de konvèsasyon la. Sa vle di pou w chwazi ki bouton w vle voye, ki stil de tèks ou vle, ki ikon ou ta renmen, ki jan w ta renmen voice ou vle, etc. Sa pral depann de ou paske m pa vle videyo a twò long e sa fè m pap kab gen tan moutre w tout konfigirasyon yo. Men ou menm ou kapab vini, ou jwe may ou, sa vle di pou w aktive sa w vle a. Men sa k pi enpòtan an mezanmi, lè w vin nan, vin la pou kapab vini pou enstale tèm ou vle a. La mezanmi li enpòtan pou enstale yon tèm ke w vle. La mezanmi, kou w fin enstale tèm ou, si w vle ou la tou, vini ou kapab enstale sticker ou vle. Ou kapab vin la tou pou enstale sticker ou vle. Sa vle di ou kapab vin la nan tèm la, mezanmi. Sa vle di pou telechaje nenpòt tèm ou vle, kèlkeswa bèl tèm. Sa vle di nouvo tèm, e pa ansyen tèm. Sa vle di se pakèt nouvo tèm stil WhatsApp iPhone li ye, ou kapab wè la te n al nan chat pou n wè, ou kapab al nan chat pou n wè, ou klike sou li, ou kapab wè konplètman diferan, ou kapab wè la, ou kapab wè tout, ou kapab vin la, ou kapab wè tout, ou kapab vin la, ou kapab wè tout emoji WhatsApp stil iPhone yo, ou kapab wè tout emoji iPhone yo la. Bon, men sa k pi enpòtan, se sa. Se bonm tèks la. Bonm tèks la li menm, se si w ta vle ap ekri yon moun, ou vle voye yon mo plis 50 fwa bay moun nan, pa egzanp, te m ekri love. Epi tou, Pa egzanp, m ekri konbyen fwa m ta vle voye l bay moun nan. Bon, m mete 100 fwa. Bon, m mete 5100 fwa. E tou, men. Mechanste. Sa vle di ou menm la ta gen mennaj ou ta vle ba love la, ou annik ekri 5000 konbyen fwa ou voye a yon sèl klik. Ou kapab wè la a yon sèl klik, ou voye nenpòt 100 konbyen mesaj ale. Oswa ou ka voye menm 1000 mesaj ale ak yon sèl klik, ou annik ekri yon sèl fraz la, epi ou ekri konbyen fwa ou vle voye l ale a, epi ka voum ak yon sèl klik ou ka voye nenpòt 1000 fraz ale. Ebyen mezanmi, WhatsApp sa gen anpil paramèt, li gen anpil bagay. Bon, just ou konnen m pap ka fè tout bagay pou nou yon sèl jou, se pazapa m ap montre nou bagay yo jan m te di nou an. Men nan lòt videyo. Bon mezanmi, m panse tout bagay yo devan nou la, m panse tout paramèt yo devan nou la. Se nou menm ki pral jwe may nou pou nou konfigire, paske m pap ka gentan montre nou tout bagay. WhatsApp sa tèlman gen bagay sou li, anfen m pap ka montre nou tout. Se nou menm ki pou konfigire paske m pa vle videyo a twò long. Paske m konnen lè Michelè, imaj pa konn kreten. Sa vle di depi nou jwe may nou la, n ap kapab konfigire WhatsApp la e met tout bagay. Sèlman m te vle pot WhatsApp la pou nou pou mete sou telefòn ou la, ou kapab wè la pou konfigire sa w vle a la. A yo di w pral konfigire, si w vle moun nan vle wè lè w an liy, li kapab wè. O non, l pa e siprime, si w vle wè stati moun nan, ou vle moun nan wè stati w, ou kapab sou WhatsApp sa fè sa w vle. Moun nan mete yon stati, li siprime l, si w vle ou menm ou kapab wè l. Moun nan voye yon mesaj, li siprime l, ou menm si w vle ou kapab wè l. Sa vle di ou menm ou kapab vin la, met tout paramèt yo devan w la pou telechaje tout bagay yo, depi w enstale l, w ap jwenn tout bagay. Bon mezanmi, jan n te di w la, se ti pazapa n ap vin ap bay yo pou ou. Sa vle di ou menm ki ta renmen, di nou a kisa pou nou vini nan pwochèn videyo a pou ou, paske n ap fè w konvèti Android ki nan men w lan an iPhone nèt. Sa vle di si w ta vle vin gen yon Instagram stil iPhone, ou ta renmen nouvo emoji iPhone yo ki fèk soti yo, e ou ta vle konvèti pantay telefòn ou an, sa w vle a, ekri l nan kòmantè yo. Ou pou moun ki ta renmen yon salitasyon, ta vle yon salitasyon, n ap salye 5 premye moun ki fè kòmantè anba videyo yo. Mezanmi, nou te kontan ansanm avèk ou, n ap wè a la pwochèn pou yon lòt videyo. N ap vini yon lòt videyo ki pi bon pou ou, ki pi byen. E mèsi dèske w te chwazi swiv nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la.